Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a nou pote pou nou yon lòt remèd ankò pou konsènan bann. Jan nou konnen l la, se pa sèl nou menm, se patou nan mond lan bagay sa bay pwoblèm. Paske depi yon moun se gason l konsène. E menm medam yo tou, nou konsène paske nou oblije fè remèd la pou mari nou. Men jodi a nou pa pral pote yon remèd kòmsi pinèz jan nou konnen l la ki fè aktyalite, men se pa sa. Men se bon bagay. Dayè moun ki swiv nou deja, yo konnen nou, yo gade videyo nou, yo fè remèd yo, yo fè remèd yo e yo temwaye rezilta yo. Men jodi a nou pote pou ou yon remèd trè senp ki se anana. Anana sa se youn nan bagay ki bay anpil, anpil bann. Nou tande? Anpil, anpil bann. Kisa nou pral fè? Nou pral kale anana, koupe anana epi nou boukannen anana. Kounye a m konnen ou pral ri, ou pral di, boukannen anana? Nan gwo restoran yo, yo ban nou l kòm akonpayman, tankou desè. Men yo pa janm di nou poukisa l bon. Enben, jodi a, n ap devwale tout sekrè yo e nou pral wè menm po a, po anana sa w wè la, ki mèvèy ou ka fè avè l. Ya, nou, jan m di nou an, n ap kale anana. E pa bliye, si ou ta gen pwoblèm pou kale l jan w wè m ap kale l la, pa gen okenn pwoblèm ditou, il sifi ke anana a kale. Men etan done ke mwen menm m pwofesyonèl deja, m pa oblije kale l jan m ap kale l la. Ok? Ti mesye na banm nouvèl la, se fè m la. Na banm nouvèl la apre resèt sa. Ok. Men, jan m di nou an, pa gen okenn pwoblèm si n pa ka rive kale l tou won konsa, si n pako pwofesyonèl, men de tout fason n kale anana, se sa ki enpòtan. Nou fin kale anana nou, kounye a nou pral koupe anana. Ou ka chwazi koupe l jan w vle, men lesansyèl pa koupe l twò gwo, oubyen pa mete l boukannen ak ke jan w wè l la. Ou ka chwazi koupe l an wondèl, nenpòt jan w vle. Pa bliye jan m di nou an, e menm si nou wè nou fè anpil tan n pa wè m, men m ap chache pou nou. E nou konnen mwen menm lè m bay remèd, se bon remèd mwen bay. Moun ki konnen ka temwaye sa, se bon remèd mwen bay. Men mi, nou ranje anana nou sou griy nou. Men mi. Epi nou pral mete l sou dife. E pa bliye, e jan m toujou di nou, nou renmen videyo yo, m konnen nou renmen yo, pataje yo pou lòt moun wè yo. Paske se pa sèlman nou menm ki gen pwoblèm sa yo, se anpil moun k ap konfwonte pwoblèm sa yo. Epi pataje yo avèk lòt zanmi nou, nou ka ede. Nou prale boukannen anana jan n ap gade sou dife a la. Sa se anana ki boukannen. Nou mete l sou griy la. Li nan dife. Li pa bezwen boukannen pou l boule. Jan n ap gade la, m panse sa se koulè, depi l pran koulè a la, sa se koulè nòmal la, nou kapab manje. Ya, men ni, men anana ki fin boukannen la, li fin prepare. Jan m t ap di nou an, nou ka manje li kòm desè, jan m te di nou okòmansman videyo a. Oubyen tou, ou ka pran l konsa tou, men yon inèdtan avan w al kòmanse frape, ou kapab pran li. E pa bliye, pataje videyo a pou mwen silvouplè, e enskri nan kanal la pou n ka jwenn plis videyo toujou, e sitou pataje videyo a pou lòt moun ka wè videyo a. Sa se trè enpòtan. Epi si n ta vle m pale de yon lòt bagay tou, nou ka toujou fè m pwopozisyon an. Pataje videyo a yon lòt fwa ankò, epi m renmen nou. A la pwochèn.